Sa sot menm, menm, menm. A pa m wè fanm sa anndan. M pa konn sa l ap regle. Ti Chouchoun! Sa l regle menm? Sa l regle? A pa m rele l pou ou. Ti Chouchoun! Ti Chouchoun! Demann ke m vin jwenn mwen, Ti Chouchoun. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Men kouzen w ki t ap mande pou. Ti Chouchoun, kòman nou ye? Ou sa fè lontan. E pa w demwazèl menm? Wi. Oh, sa k rive menm? Sa w fè? W al lekòl? Kòman w ye? Ki klas w ap fè kounya? A pa w vin pou kò w. M ap fè preskolè 2. Preskolè 2? Preskolè 2. Sa w ye la? Wi. Preskolè 2. Kounya aprè preskolè 2, ki klas ou ka vin ankò? Preskolè 1. Woy! A pa vin al di. Demaske w, demaske w, ti jennonm nan. Non, pa. Pa la, sa fè lontan. Al dèyè ti jennonm nan, ou pa ka vin pou kont ou. Oh, ou gon ti jennonm? Wi. Kote li? Kisa w ap regle nan zòn nan? Li la, wi. Oh, montre m. Cheri, vin al pote pou mwen. Oh, kòman w ye, jennonm? M te la, m te la, m pa la ankò. M te la, m pa la ankò. Mwen ka kon, m te la, m pa la ankò. Kounya ti Chouchoun, gwosè bèk zago loray sa a, ou bay tonton? Tonton gen lajan, li gen bèf, li gen byen. A, e pou bèf w ap goumen, e pou bèf. Kounya sa k pase la? Depi l ka ban m manje, l ban m bwè. E pou manje w ap travay? Depi sou lè w te di w ap fè preskolè 1 ki avan, preskolè 1 aprè preskolè 2 a, w ap fè l. Kounya, e paske nèg la gen liv nan men l, gen fèy nan men l. Wi, li konn etidye, mwen m poko, mwen pa konn sa. Gade, gade, nou poko fin pale. Ah bon, epi m kontan wi. Demaske nou, demaske nou devan nou la. Kenbe la nèg. Epi papa, w ap pale anyen. Pale la pa itil anyen, papa. Bon m ansent pou li epi w ap pale. W ansent pou li? Wi, m ansent pou li. W ansent pou li? Papa, m bebe. Ok. Pran ti dlo, pran ti dlo. Sa gen sa, sa gen sa. Pran ti dlo, pran ti dlo, pase nan figi l. Men sa manman an renmen fè. Sa gen la. Sa gen la. Sa gen la. Kote chapo? Ti chouchou. Kote ti chouchou? Sa gen la. Sa gen la. Sa gen la. Sa a bèm sèl. Sa ti ma. Sa gen la. Sa gen la. Sa gen la. Sa gen la. Pa gen kafe. Pa gen. Kote chouchou? Kote byen la? Woy. Wi, manman, m pe. Gade lavi. Monchè o. Wi, manman, wi, m pa. Cheri, chita, monchè o, mwen, ba yo ba, ba yo pa twò bon menm. Ou pa gen byen kasav anndan? Pa gen pen. Mwen, nèg Pòtoprens. A men degaje w pou konn yon grenn bannann bay moun yo pou yo manje ak kafe a non. Ou pa Pòtoprens, m pa manje bannann. Ou pa manje, ou pa manje bannann. Sa k bon mwen, alò, se yon sitwayen kòm mwen, m pa ka parèt lakay m pou m ap bon mwen boukannen. E kote ti dam sa ki te devan m nan? Gade, ou pa gade gafe a toujou. Gade, gade sa fout rayi a fanm sa wi. Depi ba yon moun pa ka fout li toujou. Pa gen pen madanm. Mesye m di w pa gen pen an deja wi. Ou mèt met pa m nan yon kote pou mwen, m pa pran nan. Enben ok, bon. Nan nan Kote w sot aje nonm sa ou menm? Apa l vin lakay mwen yon bon kafe ou pa ka bwè l. Li te pale avè w wi, li te pale avè w, te mennaj li a wi. Men li pa ka mande pen. Kòman w fè w vin mande? Non, pa mande l si m ba li l, fò l mande l. M pa mande l e gen m pa gen pou m ba l. Kote ti chouchou? Kote ti chouchou? Ti chouchou m ba l. Bon, ba yo yon ti jan bagay la, m pa p rete non. Ou pa p rete? M pa p rete paske nèg deyò, ay fò m rantre lakay pou m wè ti madanm la pou m vin non. Bon, gad konbyen ane? E pa fòt m. M ale wi. Ebyen, ale non. Ebyen, kilè n ap wè la? Kilè n ap wè ankò? Ebyen, bon apremidi wi mezanmi fanmi yo. Bon apremidi. Pa gen pwoblèm, tande. N ap wè demen, silvouplè. Dakò, dakò. Ok, m pa kontan wè w non. Ok.